Bonjour ou bonsoir, sa depan de lè li ye pou ou kote w ye a. Jodi a nou pral fè yon spaghetti avèk aransò. Spaghetti a, se sak spaghetti an. Mwen, men kijan ke, m ap montre nou sa ke m mete nan spaghetti m yo. Nou gen spaghetti a, nou itilize hot dog, nou pral fè li avèk aransò, yon ti piman dous, avèk yon ti zonyon. So, dlo spaghetti mwen ap bouyi, mwen ajoute yon ti kras olive oil, pou l pa kole, yon ti kras olive oil nan dlo a. Apre sa, nou mete yon ti kras sèl, yon ti kras sèl nan dlo nou pral bouyi spaghetti an. Apre sa, mwen mete yon ti piman pike, yon ti pèsi, ten bouyi nan dlo a. Dlo mwen deja bouyi, nou p ap pèdi tan. N ap avanse, n ap avanse byen rapid. N ap avanse byen rapid. N ap mete spaghetti an bouyi. Ok, n ap mete spaghetti a bouyi. Mwen pa koupe l, mwen just lage li. Nou mete spaghetti a bouyi. De la etan, pandan ke spaghetti nou pral bouyi, m pral montre nou kisa ke mwen pral fè. Spaghetti mwen ap bouyi, mwen pral montre nou tout engredyan ke mwen pral itilize nan spaghetti an. Spaghetti mwen ap nan dlo l ap bouyi. E ke nou prale, m ap vire l. Ok. Spaghetti nou ap bouyi. La nou limen dife anba. Nou bezwen yon lòt chodyè ki pwòp, yon plato, yon... M pral itilize nan spaghetti m nan. M ap toujou konseye nou lay, ki se garlic, li bay manje bon gou. M toujou mete l nan tout resèt mwen yo. Mwen gen vegeta, se sa mwen itilize kòm magi mwen. Vegeta. Apre sa, son spaghetti m gen dwa di m ap fè nan fason ayisyen fè l. M ap itilize prego sauce, mwen p ap itilize pâte de tomate. Sa son ti piman pike. Raple nou ke spaghetti ap bouyi avèk yon ti piman deja. E sa son ti piman dous. Pou nou kòmanse, lwil mwen ap cho la. M ap kòmanse avèk hot dog la. M ap fri hot dog la. Pou nou kòmanse spaghetti a, se hot dog la ke nou fri dabò. Hot dog mwen ap fri. Raple nou ke spaghetti mwen ap bouyi. M ap vire l pou l pa kole. Spaghetti mwen ap bouyi. M mete l bouyi. E ke nou kòmanse avèk hot dog la. La n ap fri hot dog la. Ou pral kite hot dog ou fri byen jòn, pa brile, but fò l pran bèl koulè. Nou kapab poze kesyon, nou kapab ekri mwen, m ap fè nou repons. Tout nou, epi tou nou kapab swiv, kontinye peze bouton ki, peze ti klòch ki sou chanèl la. N ap wè yon ti siy, yon ti klòch, n ap peze l pou nou kapab, chak lè nou mete yon videyo ki new, pou kapab gen kontwòl li. Nou pral mete yon akra, si w bezwen fè akra. N ap wè tout bagay yo sou chanèl la. Ok guys, kounya la, e hot dog mwen byen fri. Se nan koulè sa m te bezwen. Next, sa m mete se aransò a mwen mete ladan l. Mwen mete aransò a ladan l. Kounya m ap fri aransò mwen. Aransò mwen toujou ap fri avèk hot dog la. Ok. Aprè mwen mete aransò, mwen mete ti piman dous la ladan l. Mwen mete ti piman dous la ap fri ladan l. E ke ou kite yo byen fri. Aprè. Aprè piman dous la, mwen mete yon ti zonyon ladan l. Mwen mete yon ti zonyon ladan l. Mwen kite, mwen make sure ke li byen fri, zonyon an. Nou pa sou ti spaghetti avèk aransò n ap fè avèk hotdog. Kwizin mwen, se sa mwen itilize. Mwen ka mete nenpòt ki magi, se vejetal, se li menm ki magi nan kwizin lakay mwen. Mwen mete yon ti piman pike. And little garlic. Mwen mete yon ti garlic, yon ti poud lay tou piti ladan. Mwen mete yon ti white pepper, yon ti pwav blanch. Sa vle di guys, la, mwen gen dwa di ke mwen prèske prè pou mwen ajoute spaghetti an ladan. Li trè fasil pou m fè yon spaghetti nan fason ke Ayisyen fè l. Sa se yon spaghetti avèk aransò e n ap gen pou n fè lòt spaghetti toujou. N ap gen yon spaghetti a poulè, a vyann mouli. Bon, nou mete spaghetti aransò a dabò. M ap kite yo fè yon ti fri, byen fri. Pandan ke m pral koule spaghetti mwen pou m ajoute l ladan. Sonje ke m di nou mwen fè spaghetti a nan fason ke Ayisyen fè l. Sa se sòs, se Prego sauce, mwen ajoute l. N ap prepare sòs nou pou spaghetti an. M ap kite sòs la fè yon ti bouyi. Aprè sa, nou ap ajoute spaghetti a ladan l. Aprè, n ap vire spaghetti nou, epi spaghetti nou ap prè. M ap goute pou m wè si li gen tout bagay, paske lè m fin met spaghetti a, mwen p ap ajoute anyen ladan l. Wi, li gen bon gou, li gen bon ti piman, tout bagay ladan l. Kounye a mwen pral koule spaghetti mwen pou m kapab ajoute l. Mwen koule spaghetti mwen. E la mwen ajoute spaghetti a. Mwen wè ke la mwen ajoute spaghetti mwen ladan l. E ke nou pral melanje l. E pi spaghetti nou bon. Sa se yon spaghetti avèk aransò, avèk hot dog. Jan ke m te di nou an, li fasil, fasil pou nou fè yon spaghetti. Fasil, fasil. Si nou gen kesyon, si nou gen comment, Nou pa bezwen pè, pa ezite. Nou aksepte tout kesyon, tout comment sou paj, sou chanèl YouTube nou an. Nou aksepte tout sa ou moun vle di. Ou vle pote yon koreksyon, feel free, ekri anba pou kapab pale avèk nou. E ke menm si mwen ta pran tan pou m reponn nou, sa ka rive, menm kote nou ekri m nan, m pa gentan reponn, men se si ke mwen p ap fè yon semèn pou m pa reponn nou. Sa vle di ke, guys, kounye a la spaghetti an pare, sa se yon spaghetti avèk hotdog, nou kapab wè ke spaghetti mwen pare. Nou wè spaghetti an, li pare, se yon spaghetti avèk hotdog ke nou fè. Kounye a nou pral mete l nan asyèt pou kapab pi byen wè l. Nou wè ke li pare la. Nou wè spaghetti a pare. Sa se yon spaghetti avèk hotdog, avèk aransò nan fason ayisyen manje kreyòl nou yo nou prepare li. Ok, mèsi paske nou te. Nou di mèsi a chak grenn moun ki abòne sou chanèl YouTube nou an. Merci beaucoup.